Kisa k ap fèt? Jodi a nou vin pale w de yon bout rapè ki rele Wendyy. M konnen anpil nan nou renmen Wendyy pou travay li fè nan HMI la. E se youn nan rapè mwen menm, san manti, li mèt pa t fè mizik ankò, mizik li gen la yo sifi pou m tande jiskaske m kite bout tè sa. Ou menm ki poko konn sa, nan videyo sa nou pral ba w tout enfòmasyon. Ann swiv! Jan m te pwomèt nou an, m ap vin vide enfòmasyon sou nou. Ou menm k ap gad videyo sa, enstale w, chita pou tande sa k rele Wendyy an. Ki rapè, ki bout rapè li ye. Wendyy parèt tou limen, tou flam an 2010, kòmanse bay game nan pwoblèm. Anpil nèg choke lè yo tande Wendyy k ap domine. Lè Wendyy parèt la, li pa t bezwen manadjè, li pa t bezwen pèsòn fè pale de li, se mizik li ki rive sou popilasyon an epi sa w tande a, men bagay. Wendyy lage de twa bout mizik nan epòk sa te tèlman mache, anpil moun ap mande kote Wendyy te ye. Lè w pran le ka Pa gen nivo pou mwen, se youn nan mizik ki tèlman byen mache, anpil moun renmen l, Wach la, e tan dot mizik. Rapè pa w, Wendyy. Anpil moun pa konn vrè non l, se Wendy Duvert. Se non Wendyy, yon ti jèn k ap viv Gwadloup, men aktyèlman l ap viv an Frans. E Wendyy, malgre pa t Ayiti, anpil moun ap fè foli pou li. Anpil moun ta renmen konn kòman Wendyy vin rapè. Wendyy se depi lè l lekòl, epi yo t ap fè yon konkou freestyle. Wendyy tèlman byen pase nan freestyle la, kèk moun ki te nan lekòl la di, ah ou gen anpil talan menn, ou ta sipoze yon bout rapè. E vrèman vre, lè yo nan studio, li fon premye record, l ap eseye l konsa, poste mizik. Guys, nou pa mande men mwen k ap di nou. Mizik la tèlman rive sou popilasyon, eseye l ap eseye, mizik la tèlman byen mache, tout moun di kèt. Rapè sa, kote l te ye? E le moman lè Wendyy tande mizik li ap byen mache, ah, Wendyy kòmanse frape, nèg la gen talan, li gen enèji. Wendyy lage yon dezyèm bagay. Lè Wendyy lage dezyèm bagay la, li wè l mache. Prèske tout sa l lage, Wendyy tou kanpe an bòs. Lè sa l kòmanse gen anpil fanatik, pwomotè kòmanse ap mande pou li, lè yo wè kòmsi jan mizik Wendyy rive sou popilasyon. Nou sonje mizik fè lanmou pi fò pase lahèn. So, youn nan mizik ki jwe anpil. Wendyy kòmanse ap bay pwoblèm lè sa a. Anpil moun kòmanse konn sa k rele Wendyy. Baky vin ap moute, Trouble vin ap moute. Epi kòmanse gen ti beef. Lè sa plis moun ap rekonèt nèg yo, nou vin konnen te gen yon beef ki te fèt sou mizik li a ki te gen Baky ki te pase anvan, aprè sa nou te gen Wendyy, nou te gen PJ. Vin gen yon beef ki ouvè antre mesye sa yo. E depi la, Wendyy pral kòmanse detwi karyè PJ. Paske depi w ap beef avèk yon king, la ou kòmanse ap pèdi nivo. Wendyy kòmanse ap byen pase. Nou sonje mizik ki di pa gen fra sou tèt djòl ou sa. Sa se la Wendyy kòmanse fini a, malgre li te fè ti repons, men fanatik yo tèlman renmen Wendyy. E gon epòk anpil moun panse Wendyy t ap echwe jan l te kòmanse a, paske nou konnen Wendyy te konn di gwo mo. N ap sonje li menm nan mizik ki pa gen fa sou tèt djòl la, li di konsa, m fè it a, w konprann? Sa vle di, menm ke mizik la gen gwo mo, li fè it avè l. Wendyy, chak tan l lage yon ti freestyle, lage ti freestyle, lage ti freestyle pou l just mete may pèp la toujou update. La, Wendyy konn kòman pou l jere rap kreyòl. Lè Wendyy ap travay nan rap kreyòl, li just chita sou tab li epi tou li gen plan devan li di w mwa sa men kisa pou m lage, mwa sa men sa m ap lage, semèn sa men kòman m ap jere game nan, men kòman m ka fè bri. Wendyy pa yon rapè k ap fè buzz e Wendyy pa tèlman bezwen pale de li. Imajine w gade yon silans Wendyy pran la. Li rete nan li menm, imajine rapè k ap toujou bezwen pale de li paske l wè popilasyon vrèman renmen l. Wendyy pa kenbe bagay sa. Wendyy kòmanse ap byen pase, Wendyy kòmanse gen pwomotè, kounya Wendyy vin chwazi sòti albòm li, albòm Majeste a, e la anpil gwo atis ap feat sou li, nou konnen Legendary, Big Jim, anpil lòt kalib, anpil lòt atis ap feat sou li. La a kòmanse konn sak rele Wendyy a. Nou konnen mizik Majeste a, se youn nan mizik ki te fè Wendyy fè anpil siksè. Sa se san manti. Mizik fèk kare mèg deyò a pat gen nivo pou li. Wendyy te byen pase. Ebyen tout la, Wendyy kòmanse ap byen frape. Vin genyen mechanste ki kopye yon mizik Wendyy, se la relasyon Wendyy avèk Mechans-T kòmanse sòti. Paske nou konnen Mechans-T se youn nan rapè, depi mizik lan sòti, li menm li ka chwazi fè remix li sanl pa mande otorizasyon. Paske se youn nan rapè, depi l santi hit la bon pou li, li lage l. Se la kòmsi malalèz la kòmanse sòti antre Wendyy avèk Mechans-T. Sou mizik ki te Kòman w fè l la. Nou sonje Wendyy te fin sòti pa l la, menm videyo a Wendyy pa t sòti, Mechans-T tou sòti pa l la nan yon ti tan. Li te tou videoklipe l. Sou mizik ki di Kòman w fè l la. Men Wendyy li menm, sa pa janm ba l pwoblèm, se youn nan rapè ou ka bif la depi l santi w pa gen nivo l pa reponn ou. Nou konnen se yon bout rapè li ye, se yon rapè ki gen bagay nan men l. Epi Wendyy kòmanse ap frape, Wendyy kòmanse ap frape, Wendyy vin sòti mixtape. Nou konnen mixtape li a te byen frape, mixtape G-Bobby a, sa te byen frape. Epi Wendyy kòmsi ap kòmanse pran tout kontwòl teritwa nèt. Entènasyonal bezwen Wendyy. Tout anpil rapè kòmanse bezwen feat a Wendyy. Wendyy parèt tankou yon misil, menm kenbe ou pa ka kenbe l. Sa vle di anpil rapè pè. Wendyy fè yon mizik, m pa konn si nou konn tande l, sa l fè avèk Legendary, li di konsa ti gason sa bay twòp pwoblèm. Lapolis mande pou arete l koz twòp MC pa ka dòmi akoz de li. Tande? Anpil nèg ap panse, lè yo di kèt si nou pa fè yon jan pou n fini avèk Wendyy, nou pap ka jere game sa. Malgre sa, Bondye pi fò, yo pa ka fini a Wendyy, epi Wendyy kontinye travay posib pou l pran kontwòl game nan nèt. Lè Wendyy kòmanse ap byen frape nan game nan, anpil moun ap di, a, rapè sa, l ap rive lwen anpil. 2015, 2016, Wendyy ap byen pase, vin sòti dezyèm albòm li an. Sòti 2015 pou rive 2016, se nan epòk sa Wendyy te sòti dezyèm albòm li an ki rele Endetwonab. Nou konnen mizik Endetwonab sa te fè anpil hit, malgre ou konn Ayiti kòman bagay yo ye. Wendyy te byen pase sou albòm sa. Nou gon mizik ki di Mwen jwenn li e gen anpil bèl mizik ki te sou albòm nan. Non King nan vin sòti, se daprè yon fanatik Wendyy, yon patnè Wendyy ki di a jan w parèt nan game nan ou son King. Anpil rapè pase mizè pou yo sòti tèt yo men ou menm annik parèt ou tou eksploze, tout moun tou konnen w. Istwa Wendyy a tèlman anpil, son dezyèm videyo map fè pou ou paske m pa vle videyo sa twò long, nou bezwen w byen konprann kisa k rele Wendyy. Paske fò n pale w dezyèm albòm nan, fò n pale w de rès mizik li e kòman Wendyy vin rive pran poz e kòman l gen pou l sòti trè byento. Paske Wendyy, jan m te di nou an, Wendyy gen pou l sòti pou de bon, pou l fè tout fanatik li yo konnen kòman sa ap jere. Mwen konnen w ta renmen tande plis toujou de Wendyy, ki se rapè, men w mèt poze w. Nou pwomèt ou sa, nan lòt videyo, n ap pote plis detay. Sonje abòne epi like. Se youn nan fason ou ka ede nou anpil.